Hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi an la, m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo m pote pou nou jodi an, se yon videyo ki diferan ansanm avèk sa mwen konn pote deja yo. But m espere n ap renmen l, ok? But avan m kòmanse videyo sa, nou konnen m toujou pran tan m pran san pou m di nou mèsi avèk nou chak grenn ki abòne ansanm avèk chanèl la, e byenveni avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la. So, jan nou ka wè guys, mèsi anpil anpil, mèsi, I love you guys so much. Nou nan kè mwen, kit sa k ap joure m, kit sa k pap joure m, nou nan kè m, ok? Paske nou se fanatik mwen, nou se abòne mwen yo, so you know. Jodi a la guys, mwen pral montre nou kòman mwen fè yon sòt de facial, like, pou m pase nan figi mwen. But, mwen fè bagay sa ansanm avèk de engredyan sèlman. So, m pa konnen, I mean, m gen dwa fè li, like, you know, li ka mache pou mwen, li ka pa mache pou ou, so, you know, but sa se yon, li m fè li plis, like, pou ka netwaye po ou, like, ou konnen, lè li gon engredyan ladan ki ka fè kòmsi, tankou yon scrub, and then ou just, lè w ap bagay li, ou pa fè li fò, paske nou konnen figi se yon bagay ki sansib li ye, nou pa fè li fò, but nou konnen detan k n ap bagay li, li gen ti grenn yo ladan, l ap clean po an, l ap byen bagay po an, you know, so, yeah. And premye bagay la, ou wè m gen yon ti bòl nan men m ansanm avèk yon kiyè, yon kiyè, ok? So, dezyèm bagay la, se siwo myèl ki se honey, and mwen genyen sik, ok? So, nou pral kòmanse, ok? So, avan, so, you know, m espere nou renmen l, ok? M espere nou renmen l, m pral fin fè li, and then pou m ka clean figi m ansanm avè li. So, ok? M pral vide nan bagay la la. You know? Pou tout moun ki di se zen sèlman m konn pote yo. Lè m pote bon bagay yo pou nou, nou p ap gade yo. You know? Nou p ap gade yo. Kounye a nou panse mwen e zen nou renmen pou m pa pote l pou nou. Pandansetan ke nou p ap gade l. Men li guys, mete yon ti kiyè nan sa. Mete yon ti kiyè la. M p ap mete yon pakèt, you know. M p ap mete yon pakèt. Kounye a la, m pral mete sik lan pou m melanje li ansanm. So, you know, nou konn siwo myèl, se yon bagay m pa pran pakèt. M ka fè pwodui la. You know. So, men sa la. M ap brase l. Bagay ki vrèman, vrèman senp. Kidonk, nou chaje remèd natirèl, like, tankou chita n ap achte bagay pwodui chimik pou nou bagay po nou. Nou chaje remèd natirèl nou ka fè, kòmsi ki pou ede nou ansanm avèk vizaj nou lè nou gen bouton, lè nou gen tach, you know. Sitou, bagay sa l ap ede w ansanm avèk koze bagay tach, ou konnen, li gen sik lan ladan k ap, kòmsi lè w pase l, k ap dekrase bagay yo, you know. M pa mete siwo myèl avèk sik. Pa gen anyen de move ladan. So, yeah. M pral pase, m ap mouye figi mwen avan mwen pase li ladan, m pral retire bag makiyaj mwen. M retire bag la nan dwèt mwen, but, no. Mouye figi an before mwen pase. Kounye a nou pral aplike ti medikaman, ok? Veni, nou wè? Si nou ap gade, m gen glas la la. Ay, tout ti remèd natirèl nou ka fè lakay nou, guys, ok? Pou nou clean po nou, pou nou kenbe po nou, figi nou bèl. Ewa. Fò n kite li sèch. I mean, fò n kite li fè yon ti tan nan figi nou. M pral kite li fè yon ti tan nan figi m, you know. Epi fò n fè atansyon avèk zye nou tou, paske n konnen zye se yon bagay ki vrèman sansib. Zye pa an afè avèk okenn bagay kòmsi bagay, you know. Zye vrèman sansib. So, fò w fè anpil atansyon. So. So, men li guys, m fin aplike li kounya la, m pral kite li fè yon 15 minit nan figi m, so, yon 10, 15 minit nan figi m, so, n ap wè apre, ok? So, yeah. So, kounya la, guys, li fin poze nan figi mwen. So, mwen pral mouye men mwen. So, nou ka wè mwen byen vle, mwen pral mouye men mwen pou m pase ladan. You know, mwen pa konn mesye ti kras, tout kras. Bagay sa yo, makeup, bagay sa yo, mwen ka di ti kras yo. So, kounya la, se sa mwen pral fè. Mwen pa fè l vrèman fò. Mwen fè mwen di figi sansib. Se yon po ki sansib anpil, anpil, anpil. So, mwen yo kòmanse vin kole, li stike. Mwen konnen kòman bagay sa yo. So, mwen wè resèt m pa fè, guys, mwen menm mwen montre nou kòman nou ka fè bagay lè pou nou clean po bouch nou. Tankou sitou pou pakèt moun ki USA aktyèlman la, li fè frèt, kòmsi bagay nou ka clean bouch nou, ok? Lè nou pase, li retire tout po ki nan bouch nou, epi li moisturize po bouch ou tou. So, li idrate po bouch ou tou, so, mwen montre nou kòman nou fè. Ok? Fè tankou sa tankou yon scrub, epi nou fè sa. Yon scrub la, nou fè sa. Alright, epi nou fè sa tankou pipi an deja, se bon, fè. Non. La, tout moun ka fè bagay sa yo, l ap mache pou yo, tout moun pa gen menm po. But, lòske ou fè l, li pa mache, ou di bon, pa bon, ok? Li just pa mache, bon, se tout moun pa gen menm po. So, m pral rense figi mwen la, guys, nou ka wè. M pral rense figi mwen la, ok? So, kounya la, m fin lave, guys, m santi figi m fre. So, m pral pran tawèl la, kòmsi ble, ok? M just pran la this. Ok, m va fwote li. Voilà. Alright, kounya la, guys, m fin pase. M santi ti po figi m fen, ti figi m fè ti tach. You know? Yeah, m santi figi m fen, like. Kounya la, guys, m fini ansanm avèk sa, m pral montre nou kòman m fè yon ti bòl la ankò, epi mwen gen, sa se lwil oliv, extra virgin. So, m pral pran yon ti kiyè, you know. M pral pran gwo kiyè menm. So, m mete nan sa, nan ti bòl la. So, m pral pran yon ti sik ankò. Men li, m pran ti sik. M pral pran yon ti kras myèl ladan, paske nan kiyè a twò kole. So, m pral vide nan bòl la konsa. M pral pran yon pakèt. Epi, m pral brase li. Sa akoz de lwil la ki ladan nan, li pral moisturize bouch ou. Li pral kòmsi grese po bouch la. Epi, yep, ou pa bezwen. Li pral touye tout ti po ki ladan yo, epi yon ti boul. Wait. Ok? Se scrub li ye, and m mete ti sik ladan. M mete ti sik ladan, guys. M mete yon liquide. So, you know. Yon ti pas sa. Li pa pakèt, non? Li pa pakèt. Nan, m pral pran. Mwen pase nan bouch mwen. Se, you know, Lejè. Bagay sa ap ede nou anpil nan moman fredi an, guys. Sa ede nou bay pwoblèm nan. Alright, la, nou ka just niche po bouch nou. Epi se konsa. Li gou tou. Li vrèman gou, ok? Vrèman gou. Èske toujou? So, li pa fòseman lwil oliv, guys. Si nou pa gen, nou ka sèvi ansanm avèk, nou ka wè, ti bouch la vin wòz. Nou ka sèvi ansanm avèk lwil maskriti tou. Li pa pwoblèm, ok? Mete li, mete ti sik, mete ti siwo myèl la, li pa san chokola. Bon, si w jwenn lwil ansanm avèk sik la, siwo myèl tou, ou ka fè l. Lwil avèk sik, avèk siwo myèl. Se sa, wi. Bouch ou ap tou moisturize, and then w ap tou clean po bouch ou. Pil kal yo. You know? Mwen pa gade ti videyo sa, ou mèt pa pale tann nou tou. So, done. Wè, m niche l. Now, m ap chèche yon ti papye pou m clean po bouch mwen. M pa menm pase dlo ladan l, ok? M pa menm pase dlo. Se lè, yon ti papye, clean po bouch la. Ou sik la, kote nan pwoblèm nan? Pa kont, guys, m santi ti po bouch mwen vrèman, vrèman fen. M santi ti po bouch mwen vrèman fen, m santi ti vizaj mwen vrèman sen. Menm ke l gen ti tach ladan l, but m santi l vrèman, vrèman fen. So, yep. Ti. Ti bagay trè senp, trè natirèl. Nou wè tou de sa m fè yo, m prèske fè yo avèk menm engredyan, menm engredyan se ti sik, siwo myèl, epi premye an m te siwo myèl avèk sik, dezyèm nan m ajoute yon ti lwil pou po bouch lan. So, nou ka wè m pote de resèt pou nou, de resèt m pote pou nou nan menm videyo an, nan menm, so, yeah guys, se sa mwen te pote pou nou, m espere nou renmen l, nou like li, si nou like li, pa bliye pou n ba l yon thumbs up, share videyo avèk zanmi nou, fanmi nou, so, n ap wè nan yon lòt videyo ankò guys, ok, I love you guys, m renmen nou, nou renmen m, so, ban m love lan, ok, pa bliye, gade videyo an, nou toujou ap di se zen m ap pote, gade videyo an, you know. Look. Lè m di w fen timoun, m santi like fen ti po bouch mwen, mwah, trè clean, trè bagay, ok. So yeah guys, thumbs up, abòne, share, kòmante, fè m konnen nan kòmantè, ok. M konnen nou. Bann ti zenyèz menm jan avè m. Bye.